Ye, videyo sa se pou tout moun k ap viv o Brezil. E ak CPF nou, kote nou ka fè kòb. E lè m di kòb lan, e w ap achte, w ap fonksyone nan peyi a, ou depanse pil kòb, kote w ka jwenn yon pousantaj nan kòb ou a ki tounen sou CPF ou. Men gen anpil moun ki inyore, dèfwa lè w achte nan nenpòt magazen ou dimwens makèt, lè y ap mande w pou w met CPF nan nòt, gen de moun ki inyore sa. E poutan, se yon pousantaj k ap tounen sou kont ou, kont CPF ou, lè w met CPF nan nòt. E se pa konplike. Se sèlman w ap desann yon aplikasyon e ki rele nòt. Men sa depan de vil. Sa depan de vil w ap viv lan. Mwen menm kòm m ap viv nan eta Palana, e nòt pa m nan rele nòt Palana. Jis pou moutre prèv, sa se sa m gen sou kont mwen. Paske mwa sa m pa konsome anpil, m pa achte. Mwa sa m vle di w lan, m ka pa achte pou yon 50 reyais. Sa vle di, imajine w men kont mwen. M gen yon afè de 15 reyais ki tounen. Kote kounye a la, menm 15 reyais sa, si m vle, m ap nèke tounen l sou kont mwen ankò, m reachte avè l. M tounen l sou katon kredi m kèlkonk, e yon kont debito tou, epi m achte avè l. Avredi, gen mwayen nan sa w ap konsome yo, gon pousantaj ki tounen. Dèfwa gen de moun ki inyore lè yo di yo met CPF nan nòt, epi poutan gen mwayen, se yon mwayen pou w jwenn yon pousantaj sou kòb ou a. E trè byento m ap fè yon lòt videyo pou m moutre nou kòman pou n kadastra e pou m moutre nou kòman pou nou tounen kòb sa sou kont nou. E m swete ke nou abòne ak chanèl la e kòmantè tou sa. Epi gen lòt bagay ki pi bon toujou k ap vini.